Nou vin sèmante maten an devan chèn televizyon ki la yo, devan entènot nou yo, devan radyo ki la yo e devan jounalis ekri yo. M ap vin di nou, pèp ayisyen, nou vin sèmante menm evènman ki te genyen avan 1804 yo. Kisa k te gen avan 1804? Se te kolon ki te mele avèk esklav a talan, esklav domèstik. Jodi ankò, nou nan 2022, kolon yo toujou la. Esklav a talan yo toujou la. Esklav domèstik yo toujou la. Si yo pa tande rèl nou, yo kontinye ap voye delegasyon an Ayiti. N ap fè yon leve kanpe, n ap fout tout kolon deyò e n ap mete blan yo deyò. Se sa m te vin deklare maten an. Tout sa k pral rive anndan peyi an, se pa nou ki responsab. Se mèt sistèm nan avèk Ariel Henry ki pral responsab. Jodi a, jodi a, s on wont pou nou wi. S on wont pou nou wi. Moun ki pa menm nan leta, moun ki pa menm nan leta, se yo k ap dirije polis nasyonal la. Imajine w, Ariel Henry, fò w pran nòt de sa. Lè moun sa yo tiye moun, fòk ou konnen nou pral pote plent pou Ariel Henry. E nou pral pote plent tou pou swadizan ansyen majistra Akayè k ap bay lapolis lòd pou tiye moun anndan peyi a. Nou klè, nou klè, nou klè sou sa. Pèp ayisyen, m vin pale avè nou pou m di nou, tout kouch anndan peyi a, nou pa bezwen konnen èske ou se entèlèktyèl, nou pa bezwen konnen èske ou se moun ki iletre, èske ou se agwonòm, èske ou se enjenyè, èske ou menm se yon tayè, èske ou menm se yon ouvriye, èske ou menm se yon moun ki nan dyaspora, èske ou menm se yon chofè taksi moto, èske ou menm se yon peyizan, èske ou menm se jenn fanm, jenn gason, se etidyan, se elèv lekòl, se paran, papa, manman pitit. Yo vini pou tiye nou, se nou tout ki pou mete men pou n fè leve kanpe a. Leve kanpe a, li 10 sou 10 nan pwovens yo. Ebyen, le 17 oktòb, ki raple nou dat yo te tiye Desalin, nou pral soti sou Channmas lan, nou pral pran Nazon, nou pral pran Kafou Ayewopò, nou pral monte otowout Dèlma pou n pran Dèlma 33 pou n al rejwenn kanmarad nou yo ki pral kanpe Gérald Bataille. Gen gwoup k ap soti anndan Site Solèy. Gen gwoup k ap soti Petyonvil, plizyè kote nan tout geto, nan tout katye yo. E nou pral dwat devan anbasad amerikèn. Laprès pale, ekrit e televize. Mèsi. Ekoute, pèp ayisyen an, m konnen barikad yo, leve kanpe yo, anpil nan nou soufri de sa. M rekonèt sa. Men nou gen 2 chwa. Menm si lekòl ouvè, lè w pral pran yon kous motosiklèt, 300 goud. Si w gen 2 timoun ki lekòl, ou pral peye pou yo chak 300 goud ale, 300 goud tounen. Sa ba w 1200 goud. Èske w ap ka voye timoun lekòl? Lè m konnen si yo mete kesyon gaz an aplikasyon, si Ariel Henry finanse defisi bidjetè lan atravè Bank Santral, pèp ayisyen an, nou p ap ka sipòte lavi chè sa a. Polisye nou yo, nou nan geto yo. Polisye nou yo, madanm nou nan mizè. Polisye nou yo, papa nou, manman nou, fanmi nou nan mizè. Pa tire sou moun ki nan mizè k ap rele anmwe. Pote kontribisyon pa nou nan batay sa n ap mennen an. Pèp ayisyen, nou konnen majistra Akayè an, li fè jilè ki make polis, men se atache yo ye, k ap tire sou popilasyon an. Pèp ayisyen, pran nòt de bagay sa yo. Apati de 17, tout moun ki mouri yo, tout moun ki blese, se pou n al pote plent pou Ariel Henry avèk moun ki bò kote l yo. An en mo, pèp ayisyen, m te vin pale avè nou maten an pou m di nou, depi demen, depi yè, pou rive 17, se yon gwo match nou pral jwe e nou pa pral jwe avèk nenpòt ki moun. E tout sa ki rive mal, anbasad amerikèn, gouvèneman an, sektè ekonomik lan, yo responsab. Se pou sa, nou te envite laprès pale ekrit e televize pou nou di yo, pou m fini konferans lan, chwa ameriken ap fè yo, manifestasyon yo ap pase pran yo. Dezyèmman, apre le 17, nou poko ap lanse manif nenpòt kòman. Apre le 17, manifestasyon pral fèt sou 19 minis e Ariel Henry devan kay yo, nou pral fè manifestasyon yo. Se sa m te vin di.